Istwa Jesny Pierre a t ap pi bèl si l te chanpyon nan mondyal patinaj la. Men malerezman li pa chanpyon e sa vin pase kòm yon lèt a la pòs. Men franchman si l te chanpyon sa t ap pi bèl. Ou imajine sa? Li al nan yon mondyal de patinaj, w ap gade tout peyi yo k ap defile ki voye reprezantan yo. Non sèlman leta pa finansye l e leta pa fè mwayen pou chèche okenn lòt moun k ap fè patinaj pou al kòmsi nan yon delegasyon, omwen si l te gen de twa moun ansanm avè l, ou t ap wè t ap gon fyète. Sèl li ki kenbe drapo a, pa gon grenn moun dèyè l. E yon nèg ki fè plizyè konpetisyon entènasyonal deja ki chanpyon. Misye chanpyon Brezil, misye chanpyon Meksik, si m pa twonpe m, li chanpyon nan yon pakèt chanpyona patinaj deja, menm si gen anpil Ayisyen pa twò konnen konpetisyon sa, men mezanmi. Antouka, si w te chanpyon, istwa t ap pi bèl, men m ap swete w bòn chans e nan pwochèn fwa w pral patisipe pou Bondye ba w chans pou w kapab leve defi sa paske ou se yon nèg ki gen anpil kouraj. Pataje videyo sa, ba li yon like, kite yon kòmantè pou di m èske misye se yon nèg ki merite plis atansyon nan men pèp ayisyen. Gang gang.